Ok, bonswa tout moun. Kòm nou te pwomèt, pati 3, se Doktè Joseph, Doktè Lou, for short. Now, mwen deside fè series sa yo, premyèman ke about what's going on avèk CNN ap fè yon seri ki enpòtan sou fonksyon le vodou nan kilti ayisyèn e kòman ke evangelical Christianity transfòme the religious experience of the Haitian people. Now, yon lòt rezon sa fè ke nou antreprann jan de konvèsasyon sa yo, se paske li gen anpil misunderstanding about eksperyans relijye pèp ayisyen. Now, mwen gon ti jan fè seri sa, yon ti jan like, kòm te ka di sa, imedya, d'une façon immédiate, paske mwen gen kèk lòt ti travay pou m kapab fè, ekri, sort of research, so I wanted to get it done as soon as possible. E so nou vle antreprann the third part today, epi ke next week, we're gonna explore part 4. And m ap pale nou kilè n ap fè li next week. But anyway, m te vle kouvri the first three parts because I will be engaged in writing and research nan jou sa yo k ap vini an. Bon, sijè sa ke m vle pale de Christianity and Vodou nan kontèks ayisyen, oubyen ke relasyon ant Christianity and Vodou and Haitian culture. Now, lè ke nou te kòmanse nan premye pati an, nou te di konsa ke ansèt nou yo, Afriken, lè yo te vini nan il nou rele Sendomeng lan, yo te vini avèk diferan religious traditions. Yo te vini avèk de kilti, e pa yon sèl kilti, non, de kilti ki varye, ok, e moun sa yo non sèlman ke yo te diferan pa langaj ke yo te pale, kilti yo, epi religious traditions. E Afriken yo te vini nan zile nou rele Sendomeng lan avèk twa religious faith. Nou te mansyone Vodou, e nou te mansyone Islam, even Christianity. Yon lòt remak ke nou te fè, nou te di konsa ke rankont Christianity avèk rankont Afriken avèk Christianity pa kòmanse nan Sendomeng. An fè ke the early forms, expressions of Christianity had African origins, African beginnings, ke m vle di, ok? E nou te mansyone fason ke the Haitian people, yo kòmanse anbrase sa nou rele evangelical Christianity. Gen plizyè faktè for that. E anpil religious scholars, Haitian religious scholars, estime yon afè de 45% de popilasyon ayisyèn nan se Protestant. So, in that regard, Vodou pa relijyon dominan ankò an Ayiti. E yon lòt remak ke nou te fè, nou di konsa ke Haitians, yo Muslim, yo Buddhist, even in the minority. E mwen te sonje, m te di konsa ke Haitians, yo Protestantism, agnosticism, Theistic humanism. Pa egzanp, w ap pran yon nèg tankou Jean Price Mars, yon gwo defansè de African traditional religion, sa nou rele vodou. Price Mars pa t janm yon vodouyizan, pa egzanp, e misye pa te janm yon kretyen. Malgre Price Mars leve nan yon, from his mother side, leve nan Protestant Christianity, on the other side, Katolik, men Price Mars pa te gen kenn commitment relijye. Ok? Relijye. Bon, sa fè ke, briefly, oh, ban m di yon lòt bagay la. Tankou otè n ap pran Joseph Anténor Firmin. Joseph Anténor Firmin, se te yon agnostic ke misye te ye. Lè w li travay li, even The Equality of the Human Races, pèspektiv li de relijyon, epi lòt liv ke li ekri, he was certainly an agnostic. Ou gen anpil pansè ayisyen konsa. Even Chauvet, ok, ke n ap pale de pansè ayisyen ki se fanm, ke se gason, nou wè anpil nan yo, yo ekspoze tèt yo to, m te kapab di, to more like secular humanism. Secular humanism. E sa fè ke nou gon tradisyon secular humanism ki vrèman strong, ki vrèman strong an Ayiti. E gon moun ki poze m yon kesyon la, mwen kwè se Jasmine Vendredi, ki lang menm? Bon, Jasmine, pou m byen di w, nou sanse melanje kreyòl avèk anglè nan konvèsasyon sa. Ok? So nou, we go back and forth avèk anglè avèk, nan konvèsasyon sa. Malgre ke nou gon odyans ayisyen ke nou vize, so nou enterese pou nou kapab eksprime nou plis an lang kreyòl. Lè ke n ap pale de relijyon, relijyon se yon sòt de fenomèn ki bay oryantasyon oubyen direksyon to human life, or lavi an jeneral. Pa egzanp, ke relijyon motive moun fason pou viv, fason pou aji, epi ke li regile entèraksyon nou, entèraksyon sosyal nou. Swa ke n ap pale de le christianisme, vodou, hindou, tout relijyon sa yo gen menm fonksyon. Men, i gen faktè trè espesifik ki detèmine lavi relijyez ou lavi relijye yon moun oubyen yon pèp. Pa egzanp, nou ka pale de yon sòt de depresyon espirityèl, skepticism, pè, la pè, external forces. Pa egzanp, nesans yon timoun nan yon fanmi, lanmò yon manm fanmi, tout bagay sa yo, yo defini lavi relijye yon moun. Tankou ke nou ka menm pale de ka divòs, gè, le racisme, tout bagay sa yo, yo chanje, yo modifye eksperyans relijye yon moun. E sa ke nou vle di, se ke pa gen yon relijyon nan sosyete ki static. Sa, sosyete, lè yon sosyete chanje, moun chanje tou. Lè moun, lè yon abitan nan sosyete encounter new challenges, sa reflekte nan devosyon relijye yo. Ok? So, se konsa ke nou vle kòmanse avèk sijè sa, le christianisme et le vaudou en Haïti. Nan premye konvèsasyon an, nou te remake, nou di konsa ke anpil istoryen, yo di premye anbakman an, esklav yo te vini nan 1509, 1506, 1509. Now, e gen lòt istoryen ki mansyone 1510. Lè ke esklav yo vini nan tè, nan il sa, nan zile nou rele Sendomeng, yo vini avèk tradisyon, their values. Yo vini avèk sistèm adorasyon yo, ki te pwòp a yo menm, ki reflekte atitid afriken an toward nature, la nature, and God. Now, nou mansyone, nou di konsa, majorite esklav yo ki te vin Sendomeng, yo te soti nan diferan kilti ki divès. Men li te gen twa gwoup ki dominan pami esklav yo. Se sa yo ki soti Soudan, the Sudanese, sa yo soti Ginen avèk Bantou. Now, gwoup Bantou an, se li menm ki pral egzèse yon enfliyans enòm nan Sendomeng. Sitou tribi nou rele Fon, FON, Fon ki soti nan Dahomey, ki konbine avèk Yoruba, Yoruba ki soti Nijerya. E nou wè gwoup, nou wè ethnic group sa pral inifye, ok, kilti esklav yo nan Sendomeng. Now, nou te mansyone, nou di esklav yo, Afriken yo, yo te Muslims, yo te Christians, e yo te practitioners of African traditional religions. So, depi an Afrik, Ayisyen yo, eskize m, pa Ayisyen, Afriken yo senkretize le christianisme e relijyon mizilman. Senkretizasyon pa t kòmanse nan Sendomeng. Senkretizasyon an kòmanse lè Christianity penetrate Libya, Ethiopie, Nubia, then made its way nan West Africa. Ok? Jeneralman, pèp ayisyen, relijyon pèp, eksperyans pèp ayisyen avèk fenomèn nou rele relijyon an, nou kapab summarize li nan sis kategori, sis epòk. Premyèman, premye epòk lan, lè Afriken yo premye rive nan il Sendomeng lan, de 15 1510 a 1804, epòk ki make fondasyon nasyon ayisyen an. Dezyèm epòk lan, li te gen yon Great Schism nan istwa Dayiti ki kòmanse de 1804 jiska 1860. La ke nou vle pale de after, apre peryòd esklavajis lan, E nan peryòd konkòda avèk Women, avèk legliz katolik. E lòt peryòd nou vle mansyone, de 1860, lè gouvèneman ayisyen an siyen konkòda a avèk legliz katolik, kote legliz katolik vin devni relijyon prensipal, the state religion, ok, nan, I mean, Ayiti. Peryòd sa li kòmanse de 1860 jiska okipasyon amerikèn nan, de 1915 jiska 1934. On lòt peryòd ki enpòtan nan eksperyans relijye pèp ayisyen, se apre okipasyon, post-occupation generation, epi li fini nan gouvèneman Jean-Claude Duvalier. Sa se katriyèm epòk. M ap pale de 1934 a 1986. On lòt epòk ki trè enpòtan, ki kòmanse lè Duvalier ale, epi ki kilmine nan eleksyon prezidan Jean Bertrand Aristide. So, m ap pale de 1986 a 1996. E nou gon lòt moman ki trè enpòtan, nan post-Aristide era, to 2010. Now, nou vle remake de tranbleman de tè ki te pase 12 janvye 2010, ki make yon lòt moman trè enpòtan nan istwa relijye Ayiti. A se sizyèm moman. Nan sizyèm moman, li kouvri de post-earthquake to the present, 2010 to the present. E chak moman sa yo, moman istorik sa yo, yo redefini, yo modifye the religious ethos in Haiti. Now, ann nou kòmanse avèk tradisyon katolik la nan Sendomeng. Premye pati. Now, nan peryòd kolonyal lan, li te gen plizyè prèt ki te sèvi kòm misyonè. Ke, pa egzanp, eskize m, wa Frans te delege mesye sa yo, an konsè avèk legliz katolik, pou yo ale nan il Sendomeng, non sèlman pa Sendomeng, Matinik, Gwadloup, n ap pale de koloni fransè yo, pou yo kapab evanjelize esklav yo. Non sèlman pou evanjelize yo, pou yo kapab sivilize yo. Pa egzanp, krisyanizasyon epi sivilizasyon go, yo ale together nan peryòd kolonyal sa. Men, peryòd kolonyal lan, se te Christianity ki te pratike nan peryòd kolonyal la, nou kapab di se te yon failure, li pa te reyisi. Paske, premyèman, li pa t gen anpil Afriken ki te konvèti to the Christian faith. Now, sonje sa m te di, Christianity te deja an Afrik deja, avan peryòd esklavajis la. Ok? Bon, dezyèmman, te gon rezistans antre esklav yo. Pa egzanp, ou gon relijyon ki itilize kòm yon enstriman dopresyon. Nòmalman, esklav yo ap reziste relijyon sa. Ok? Men jan nou konnen nan istwa, esklav yo pa itilize Christianity avèk relijyon tradisyonèl yo pou yo ka inisye yon lòt sòt, a new form of worship, adorasyon. yon lòt ekspresyon, religious expression. Let's put it this way. Now, yon lòt rezon ke nou dwe sinyale, ki faktè ki kòz failure of Christianity in colonial Saint-Domingue, se ke anpil pè sa yo, prèt sa yo, misyonè sa yo ki te responsab pou yo te kapab evanjelize e kolonize Afriken yo, anpil nan mesye sa yo, se te slave masters ke yo ye, yo te gen, they had their own slaves. Anpil nan yo, non sèlman ke they had their own slaves, e yo te sipòte enstitisyon an, yo itilize the Bible, katechism kretyen, teyoloji kretyen, ke yo mal entèprete, pou yo kapab enslave, kolonize Afriken yo. So, nan peryòd kolonyal la, nou vin gen yon sòt de naratif ki devlope. Sa ke mwen rele yon vodoufobia, sòt de vodoufobi, e vodoufobia li asosye avèk afrofobia. Pa egzanp, nan mwatye 1600, administratè kolonyal yo, yo outlaw vodou. E nan menm peryòd sa, nan menm lè n ap pale de pli ta nan 1685, sa nou rele Kod Nwa entwodui nan il fransè yo, non sèlman vodou was outlawed, Judaism, le judaïsme, malgre pa t gen anpil jwif nan koloni Sendomeng lan, but te gen jwif, te gen anpil, te gen jwif nan koloni an. Moun jwif yo pa t ka pratike relijyon le judaïsme. Le judaïsme, yon lòt eleman ki toujou, ki trè enpòtan nan istwa kolonyal, istwa relijye pèp ayisyen. Se Judaism. So, Kod Nwa non sèlman rejte vodou, men li rejte le judaïsme. Tout, li rejte le judaïsme. Sètadi ke si ke yon legliz pa katolik, si ke yon relijyon pa katolik, because sonje relijyon katolik, se relijyon state lan ke li te ye depi an Frans. De la ke ou gon series of prohibition ki pral defini kisa vodou ye e Christianity's attitude toward vodou. Pa egzanp, anpil ekriven, pansè nan peryòd kolonyal lan, yo itilize, yo di vodou se yon sòt de babar, yo asosye vodou avèk cannibalism. Sa vle di ke yo di moun ki pratike vodou, yo tiye moun, yo manje yo, moun sa yo. Men pa t janm gen kenn evidans ke moun ki pratike vodou ou vodouyizan se cannibalist ke yo ye. Pa janm gen evidans, se yon bann istwa, ke yon bann myth ke otè sa yo, sitou otè fransè, yo envante. Pa egzanp, menm nan mitan prèt katolik yo, yo egalize, equate vodou epi tout kwayans afriken avèk sorcery, de paganism, sipèstisyon. Oubyen sa nou rele, relijyon yo rele kounye la, satanism. An autre mot, vodou pa t konsidere kòm yon relijyon. Pa egzanp, nou gen Pè Jean Baptiste, ki te yon misyonè nan 17èm syèk, li ekri anpil de The Religious Life of the Africans nan Sendomeng, nan yon liv ki rele Voyage aux îles de l'Amérique. Misye nan liv sa a, li prezante vodou kòm sinonim avèk la sorcerie et magie. Pa egzanp, li di ke, apre ke ou fin batize Afriken sa yo, li te nesesè pou kapab elimine or get rid of tendency, the sorcerer tendency nan yo menm. Li di konsa ke malgre ou fin batize Afriken sa yo, yo devni kretyen, men yo pa janm abandone their African beliefs. Epi ke pli ta ou vin gen Moreau de Saint-Rémy, yon istoryen kolonyal, nan yon liv yo rele Description topographique, physique, civile, politique et historique de la patrie française de l'île de Saint-Domingue, ke li ekri an 1797. Se li menm ki te premye dekri sa nou rele yon vodou seremoni, epi dans vodou. Ok. Misye itilize yon mo yo rele tankou bakanlia, B A C C H A N L I A. Li di ke dans vodou se tankou yon sòt de pwostitisyon. So, bi santral legliz katolik nan tan kolonyal lan, non sèlman ke pou kapab manaje slavery kòm yon enstitisyon, men ankò pou kapab pwomote li. Wòl legliz katolik se pa pou te ka aboli slavery. An fè ke nan achiv kolonyal, li difisil pou nou kapab twouve lèt oubyen ekriti kote legliz katolik opoze lesklavaj. Ok? Now, anpil misyonè sa yo, yo menm apwouve sistèm esklavajis lan, paske yo di konsa ke atravè sistèm lan, Afriken yo ap gen opòtinite pou yo kapab devni kretyen. Sètadi ke se slavery kòm yon enstitisyon, li pote bonè pou Afriken yo. Ok. An nou fon ti, an nou go forward, fast forward. Nan 20èm syèk, nou gen yon sòt de naratif vodoufobi lan ke mwen pale de li, ki kontinye kòm yon diskou entèlektyèl dans la pensée haïtienne. Sitou nan peryòd okipasyon amerikèn nan, 1915 a 1934. An fè ke, non sèlman peryòd okipasyon amerikèn nan, ki te sipòte by evangelical Christianity, nan peryòd post-occupation, anpil misyonè ameriken ki te trè zele, yo vini Ayiti pou yo kapab eradicate vodou, pou yo ka tankou ke derasine vodou nan tè ayisyen, jan ke yo di, pou yo ka sove Ayiti pou Jezi. Save Haiti for Christ. An fè ke menm avan nan peryòd tranbleman de tè an, 2010, popilasyon American Evangelicals yo ogmante Ayiti. An fè ke anpil evangelical leaders, tankou Pat Robertson, kòm nou tout konnen, di konsa ke tranbleman de tè an, se te punishment from God. Bondye voye tranbleman de tè an pou ka pini Ayisyen, Ayiti, paske Ayiti te fonde avèk yon ve, yon pact ke our ancestors made with the devil. Men, vodou toujou rete kòm yon reyalite nan egzistans Ayiti, nan kilti ayisyen, nan sosyete Ayiti. Se nan menm fason ke Christianity, swa ke n ap pale de Catholic Christianity oubyen Protestant Christianity, jwe yon wòl krisyal nan eksperyans pèp ayisyen avèk relijyon. Men, de relijyon sa yo, vodou avèk Christianity, not only ke there has been many misunderstandings, e gen conflict historic, excuse me, conflict ki egziste ant de relijyon, tradisyon sa yo. More than any other religions, Vodou avèk Christianity vrèman shape the Haitian experience. E nou pa di sa pou nou kapab undermine wòl Islam jwe an Ayiti. Non sèlman ke akoz de konfli sa yo, sa fè koz anpil Ayisyen soufri, anpil moun mouri. An fè ke mwen pèsonèlman, mwen kwè ke vodou avèk Ayiti, vodou avèk Christianity, si ke nou vle devlope yon sosyete pliralism ki gen religious freedom, m panse ke li enpòtan pou nou kapab afime dwa chak faith an religious tradition sa yo pou yo kapab egziste. Cohabit. Now, m kwè ke gen moun ki ka, ki mal, ki dwe, ki gen dwa mal konprann mwen la. Mwen m ap pale, mwen m pa pale, m ap pale de vodou kòm yon relijyon. Ok? Nou gen dwa konsevwa vodou kòm maji e vodou kòm relijyon. Mwen menm, mwen enterese nan vodou kòm yon relijyon. Ok? M vle klarifye sa. Jis an ka ke gen konpreyansyon. Pou ka gen better comprehension where I'm going. Pa egzanp, n ap pale de conflict, some major conflicts ki ant Christianity e vodou nan istwa Ayiti, ki non sèlman ki chanje oryantasyon nou, fè nou soufri, men ki divize pèp ayisyen. Sa ki enteresan, li kòmanse nan avèk konstitisyon 1801. Premye konstitisyon nou an deklare vodou kòm relijyon de Leta ayisyen. Evantyèlman, konstitisyon 1806, 1816 afime katolik, relijyon katolik m vle di wi, kòm relijyon, the religion of the state. An fè ke an 28 mas 1860, Fabre Nicolas Geffroy siyen yon konkòda avèk Wòm ki make relijyon katolik relijyon ofisyèl Ayiti. 28 mas 1860. Ok? So, pa konsekan, objektif legliz katolik vin objektif Leta ayisyen. E youn nan objektif lan se pou kapab derasine vodou. from the Haitian soil. Pa egzanp, vodou prezante pa anpil pansè katolik kòm yon sipèstisyon, kòm yon obstak santral Ayiti ki anpeche Ayiti ale vè wout modènizasyon. E sèlman, sèl espwa pèp ayisyen, se le christianisme. E se nan kontèks sa yo, ok, nou vin gen anpil kanpay, anpil sa nou rele anti-sipèstisyon kanpay oubyen anti-vodou kanpay vin òganize ann Ayiti. Youn nan premye anti-vodou kanpay, li kòmanse an 1864. Nou gen yon lòt ankò, 1896, 1912, 3 zan avan okipasyon amerikèn nan. E nan peryòd okipasyon amerikèn nan, de 1925 jiska 1930, nou gen yon lòt anti-vodou, anti-sipèstisyon kanpay. De apre okipasyon an, pral gen nan peryòd Louis Borno, ou gen 1940, 1941, ou pral gen yon lòt anti-vodou kanpay, anti-sipèstisyon. Se kanpay, se sitou kanpay sa a, 1940 avèk 1941, ki pral pouse anpil entèlektyèl ayisyen, tankou Jacques Romain, Jean Price-Mars, pou kapab fonde Biwo d'Etnoloji ke Jacques Romain fonde. Pral wè Price-Mars ki pral fonde Fakilte d'Etnoloji pou ka prezève, ok, pou ka prezève enstriman relijye ke kretyen katolik e pwotestan, tou lè de. Lè n ap pale de istwa sa, nou pa ap jis pale de katolik ki t ap kraze badji ounfò, n ap pale de yon sòt de akò ki te genyen antre katolik avèk pwotestan ayisyen pou yo kapab elimine le vodou. Non sèlman yo kraze tanp vodou yo, ounfò yo, badji jan ke nou di an Okap, e nèg Okap ke mwen ye. Yo demoli yo. Anpil moun pèdi vi yo as a result. So, Jacques Romain, pa egzanp, wè nesesite pou ka prezève des objets religieux, li imedyatman fonde biwo d'etnoloji an. So, pati sa enpòtan nan istwa nou. Ok? Dezyèm pati nan konvèsasyon m vle antreprann, m vle pale de pwotestan. Pwotestan. Protestant Christianity an Ayiti. Si ke nou gen kestyon, nou te mèt poze, m ap tande nou, m ka jis stope konvèsasyon, m ka reponn a kestyon yo. Premye pwotestan, misyonè pwotestan ki vini Ayiti, yo te vini nan de prezan, nan de administrasyon. Henri Christophe, ok? Wa Henri Christophe te envite pwotestan ki soti an Angletè pou kapab vini an Ayiti. Alexandre Pétion te envite anpil misyonè, sa k soti toupatou, sitou Ozetazini, nan lòt peyi an Ewòp yo, an Frans. Se de prezidan sa yo, ofisyèlman, ok, alò m di de prezidan sa yo, paske menm avan Wa Henry Christophe te wa, li te prezidan avan. Ok? Se nan de administrasyon sa yo, ou vin wè ke pwotestan anvayi Ayiti. Men, sonje remak mwen te fè nan dènye konvèsasyon an. Mwen te mansyone, m te di konsa ke, anfèt ke, te gen anpil misyonè, te gen misyonè pwotestan ki t ap sèvi nan tan kolonyal la. Malgre pa t gen anpil nan yo, men te gen yon ti minorite, men yo te deja la. Men yo pa t ofisyèlman rekonèt, ok, kòm nan menm nivo misyonè katolik yo. Ok, se relijyon katolik ki te gen preferans nan èv evanjelizasyon, nan èv misyonè. So, Pétion envite misyonè ki soti Ozetazini, an Angletè, e pèp ayisyen, kòm se yon pèp ki nou trè, kòman, nou akeyi yo avèk beaucoup de chaleur, tout bagay konsa. Nou te gen Quaker missionaries, tankou Etienne de Gruyère e John Hancock. Mesye sa yo, yo ateri Okay an 1816. Epi tou ke nou vin genyen misyonè anglè ki soti John Brown and James Catt. James Catt trè enpòtan nan istwa pwotestan Ayiti. Se misye ki pral ekri 3 volim de istwa klasik, de istwa pwotestan ayisyen. Se premye istoryen pwotestan, Haiti's first Protestant historian. So mesye sa yo soti an Angletè, yo vini nan menm ane a. Now, nan 1817, John Brown, James Catt, yo etabli premye legliz pwotestan Pòtoprens. E apre sa, nou vin gen de misyonè metodis, ok, Harvey and Jones. Non mesye sa yo, premye, first name yo escape me. Moun sa, mesye sa yo, King, Wa Henry Christophe, welcome them. Now, Baptist, American Baptist, se yon denominasyon, eskize m, se yon branch nan Batist Ozetazini. An 1823, yo voye yon misyonè nwa, yo rele misye Thomas Paul. Misye te soti Massachusetts e li ateri Kap Ayisyen. Prezidan Boyer, ok, welcome misye. Then, apre sa, ou vin gen yon ogmantasyon misyonè, ou vin gen Batis, plis Batis, plis Metodis, plis Pannkòt, ou vin gen legliz Advantis epi Episkopalyen. Yo vin etabli rasin yo an Ayiti. Ok? Yo expand, yo spread Ayiti. Epi ke yo pwodui lòt denominasyon. So, Ayiti gen yon relasyon entim avèk Protestant Christianity. Anfèt, 2016 make 200 zan prezans pwotestan an Ayiti. Si ke n ale avèk ofisyèl dat 1816 la. Kòm deja di nou, pwotestan, misyonè pwotestan vini Ayiti avan 1816. Men gen yon moun ki trè trè santral nan istwa pwotestan Ayiti, le protestantisme. Se yon mesye yo rele Joseph Theodore Harley. Joseph Theodore Harley. Nan peryòd, excuse me, nan peryòd imigrasyon, te gen anpil African Americans, Ameriken nwa, ki te prefere kite peyi Ozetazini akoz de pwoblèm rasyal, vyolans rasyal, prejije, segregasyon. Mesye sa, moun sa yo ale Ayiti. Ok? Mr. Bishop Harley. Se te, misye te soti nan ekspresyon pwotestan nou rele Episcopalian. Misye imigre Ayiti an 1800, 1800 yo. E misye pral yon figi ki enpòtan, ok, nan Protestant Christianity. So, Reveran Harley, li devni premye bishop episkopal Ayiti. An 1874, li etabli Legliz Òtodòks Apostolik Ayiti, premye legliz nasyonal Ayiti, First National Church. E pa yon blan ki te fonde l, non. Se yon African American. Li enpòtan ke pou nou ka konnen sa. Ok? Ankou ke pwotestan an Ayiti, pèp ayisyen, lè pèp ayisyen kòmanse livre yo nan pwotestan, gouvènman ayisyen yo, gouvènman yo, eskize m, yo vin regade pwotestan yo avèk moun ki gen high ethic e yo kontribye ekonomikman, ok, a peyi an, epi mobilite sosyal. E yon lòt bagay ki trè enpòtan pou nou soulinye, se ke mwen m ap pale de, mwen m vle pale de early Protestant. Ok? Early Protestantism an Ayiti. Gouvènman ayisyen an vin kolabore ansanm avè yo paske yo te gen bòn repitasyon kòm des femmes, des hommes ki gen entegrite, ki gen onètete. So, the Protestant Church in Haiti vin atire anpil Ayisyen. Men sonje, Protestant Christianity pral challenge vodou. Menm jan avèk legliz katolik. Men, legliz katolik vin wè le protestantisme ayisyen kòm yon menas. Pou ki menas? Li vin menase church membership yo e privilèj ke yo te dwe, yo te jwi nan sosyete an. So kounye a, pral gen conflict antre pwotestan e katolik. Men, malerezman, Protestant Christianity, nan peryòd sa yo, n ap pale de 19èm syèk, ok, even nan premye, nan 20èm syèk, premye, first half of 20th century, yo pa t vrèman successful in terms of, you know, evanjelizasyon, bagay konsa, paske pwotestan Christianity, yo mande pèp ayisyen ki te moun ki konn pratike vodou pou kapab rejte vodou konplètman. Sa se youn. Paske ide an se ke ou pa ka pwotestan e vodou a la menm fwa. Malgre vodou asèpte tout relijyon, ou ka entegre tout relijyon, ou ka senkretize yo. Men, Biblical Christianity, Protestant Christianity, nan vèti doktrin li, teyoloji li, pa asèpte melanj sa. Ok? E akoz de sa, legliz pwotestan pèdi pouvwa, pèdi otorite. E yon lòt bagay ki vin rive tou, ke mwen dwe mansyone, misyonè pwotestan yo te fokis eksklisivman nan saving the soul, pou genyen, ganye lam pou Letènèl. Kote ke yo abandone oubyen yo travay sosyal. Paske sa ki pli enpòtan, se pou kapab sove nanm pou Jezi. So, yo plis konsène de lavi espirityèl pèp ayisyen an, ke yo konsène de lavi materyèl pèp ayisyen an. Pa egzanp, yo ap preche moun nan Jezi Kris pou ka konvèti, men yo pa kontribye nothing pou kapab soulve pèp ayisyen an nan mizè. Now, anpil moun pral di, well, Doktè Joseph, ou egzajere. Bon, m ap pale d'une façon générale. Nou konnen ke an legliz pwotestan, yo fonde, non sèlman yo fonde anpil legliz, gen anpil lekòl Ayiti ki afilye avèk legliz pwotestan. Men sa son, non sèlman, nou konnen edikasyon ajoute yon eleman ki trè enpòtan nan yon sosyete. Men fò nou ka konprann tou bi legliz, bi lekòl sa yo. Paske se lekòl relijye ke yo ye. Men se pou kapab prepare pèp ayisyen kòm citizen, kòm Protestant citizen. Ok? Pou yo ka kontinye avèk travay evanjelizasyon sa. I mean, kenenpòt relijyon fè sa. Pa egzanp, ke lè w ale zòn Plaine du Nord, li gen yon gwo moske lòt bò a, menm avan w rive Karakòl. Se yon fondasyon mizilman. Fondasyon mizilman, fondasyon sa, yo kòmanse pran timoun depi nan laj 7, 8 an. An, ban m fin di sa, yo kòmanse avèk timoun yo, yo ap montre yo a pale an Arabik. Ok? Timoun yo al lekòl lan, yo enstwi yo nan valè sivilizasyon Islam. So, sa ke, balans ke m vle fè la, kòmsi m vle pale pa sèlman se yon Protestant idea, ideyoloji, men chak relijyon fè l. Li fè le judaïsme, yo fè yo tou. Kesyon, m twouve yon kesyon ki soti nan Katia Laurent Joseph, sanble m konn moun sa wi. Li di, èske pwotestan mouvman ki Ayiti te gen ajanda pou devlope Ayiti sosyalman oubyen kiltirèlman? Sa se yon bèl kesyon. Premyèman, pwotestan, premye ekspresyon, m ap pale early Protestantism in Haiti, pa t vrèman gen yon ajanda pou kapab devlope sosyete ayisyèn nan sosyalman. Men, yo te gen yon ajanda kiltirèl. Ajanda kiltirèl sa a, se pou non sèlman ke pou yo kapab eradike, derasine pèp ayisyen de vodou, men yo entwodui tou kilti oksidantal. Tankou ke kilti afriken pa ajoute kenn bagay nan sosyete ayisyèn nan. E ajanda sa, li vin kontinye jiska prezan nan among evangelical Christians. Se ke yo pote Americanization. Sa se yon fason dirèk ke American civilization, sivilizasyon amerikèn, value penetre. Non sèlman Ayiti, n ap pale lòt kote tou, kote misyonè ameriken ale. Se ke pwoblèm ki vin rive, moun nan misyonè yo pote kilti yo, e yo pote levanjil. Sitou nan mitan kretyen ameriken, yo pa detache kilti amerikèn oubyen politik amerikèn avèk American Christianity. Pou misyonè ameriken, yo tou lè de yo fè ansanm. Se yon whole package. But pou m kapab reasantye sa ke m ap di an, se ke efò an se pou kapab dekiltire. La déculturation pèp ayisyen. Hubon pale de sa, ni Doktè Jean Fils-Aimé. Ok? By déculturation, se ke yo vle retire aspè Yo vle retire. Èske n ka asosye vodou ak le christianisme? Bon, jan ke nou fin an pale an, sa se de Stanley Jules. Jules. De pèspektiv pwotestan, ou pa kapab asosye vodou avèk le christianisme. Paske le christianisme gen doktrin pwòp a li menm, nan teyoloji kretyèn, ou pa ka melanje vodou avèk le christianisme. E ou pa ka melanje le christianisme menm jan tou avèk Buddhism oubyen Hinduism. Paske relijyon kretyen se yon relijyon ki fè claim ki vrèman absoli, ke relijyon vodou pa fè. Pa egzanp, nan le christianisme, di se sèl Jezi ki sèl chemen a Bondye. Si ke ou pa pase pa Jezi, ou pa pral wè Bondye, ou pap gen aksè a Bondye. Pandan se tan ke vodou pa fè claim sa yo. E gon bann religious claim se Christianity ki fè yo. Sa fè ke Christianity kòm yon relijyon, nan fason nou kapab di sa, separe tèt li de lòt relijyon yo. Ke le christianisme pa yon relijyon ki enklisiv nan fason sa. Li vrèman eksklisif nan sa ke li pwomote, nan kwayans li, nan pratik li. Therefore ke ou pa ka asosye vodou avèk le christianisme. Pandan se tan, nan pèspektiv vodou, pa gen pwoblèm. Paske vodou enkòpore tout relijyon. Pa egzanp, nan vodou, ou gen eleman mason ladan li, ou gen Hinduism ladan li. Of course, ou gen le christianisme. Men vodouyizan pa gen pwoblèm avè sa. Ok? Men, on kretyen, selon teaching, selon ansèyman Labib, ou pa kapab fè melanj sa. On lòt kèsyon ki di konsa, èske nou ka konkli ke pwotestan mouvman ki te vin Ayiti nan 19èm syèk lan gen siksè paske kretyen? Non, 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 non. Bon, paske kretyanite fleri an Ayiti. Sa se yon bèl kèsyon. So, moun sa k poze kèsyon sa, li vle etabli rapò avèk early Protestantism avèk the growing Protestantism nan sosyete kontanporen ayisyen. Bon, ban m di yon bagay. Gen de fason pou nou kapab apwoche sa. Premyèman, jan ke m sot di, premye early Protestantism Ayiti, se li pa t yon siksè. Ok? Li pa t yon siksè. Paske pèp, an fè ke, to the degree ke, lè moun ap pa, konn ap pale de Ayiti, konn ap di Ayiti, li, kòman, an 60 pousan, kòman, 60, 75 pousan katolik e 100 pousan vodou. Sa vle di tout Ayisyen se vodouyizan. Lòt fason pou ka pale de kòman ke vodou domine la culture haïtienne, la pensée haïtienne. Men, nan lòt fason nou kapab apwoche sa, si ke nou wè travay pwotestan sa yo nan diznevyèm syèk kòm seed ke yo seme, nou kapab di nan fason sa li gen siksè. Paske pwotestan kounye la Ayiti gen yon siksè. So nou kapab etabli relasyon sa. But historikman palan, pwotestan ki vini Ayiti nan diznevyèm syèk, 1816, pa t gen yon siksè. Men se ke nou wè, se ke nou wè yon sòt de cause and effect, pa konsekan de fason gwo, how Protestantism has grown nan Haitian culture, nan 45 pousan, kounye la, nou kapab di sa se yon siksè. Ok. Moun yo ap poze trè bèl kesyon. So, an fè ke se la ke m ta prale, m ta pale de sa. Pwotestan, legliz pwotestan Ayiti, yo pa t yon siksè paske yo pa adrese la kestyon sosyal. E pwoblèm ke pòv ayisyen, peyizan yo, ap konfwonte. Legliz pwotestan vire do li a moun sa yo. Paske misyon yo, nou kapab, misyon se pou yo kapab, te kapab evanjelize pèp ayisyen, evanjelize pèp ayisyen avèk bi objektif pou yo kapab rachte lam ayisyen pou Jezi. Dezyèmman, se pou yo kapab transfòme Ayiti kòm yon nasyon kretyèn. E twazyèmman, jan ke nou pale, pou yo ka derasine vodou nan tè Ayiti. Men kestyon sosyal lan pa t janm yon preyokipasyon pou pwotestan, misyonè pwotestan Ayiti. Ok. Bon, menm jan ke pwotestan, misyonè pwotestan kiltive, egzèse sa nou rele yon vodouphobic discourse, naratif. Katolik fè menm bagay lan tou, kòm nou deja obsève. Se ke bi santral tou lè de ekspresyon nan Christianity sa yo, katolik avèk pwotestan, se pou yo kapab se la reyabilitasyon, la redanmsyon du pèp ayisyen. Their souls. Men ou pa kapab gen, relijyon pa ka konsène sèlman de salve, de sali espirityèl moun. Se la ke anpil relijyon fail. Paske moun nan, se yon èt sosyal ke li ye. Ou pa ka preche moun nan de Jezi, epi ou ou gen opòtinite pou kapab amelyore lavi moun nan. Ou di, olye ke ou lonje men ou pou ka ba, pou ka ede moun nan, ou di, oh, ban m priye pou ou. Oh, Jezi ap ede ou. Se pwoblèm pwotestan ayisyen. E kounye la, nou wè ke gen yon sòt de, gen diferan metòd. Kounye la, pwotestan ojodwi, anpil pwotestan gwoup k ale Ayiti, yo pran yon lòt estrateji, yo pran yon metòd. Pa egzanp, li gen yon atik ki fèt nan, pibliye nan CNN, ap pale fason ke evangelical Christian, Christian evanjelik, yo patisipe nan pwogram pou kapab amelyore lavi ayisyèn, la povrete ayisyèn, y ap fè konstriksyon, yo ede nan pwoblèm sanitè, sanitè Ayiti, pwòpte dlo. Sa se yon lòt fas le protestantisme pran an Ayiti. Men, mwen vle avanse nan twazyèm pati konvèsasyon sa pou nou kapab fini. Sonje ke m mansyone, m di konsa ni legliz katolik, sa k inifye legliz katolik avèk legliz pwotestan, se ke yo mete ansanm pou yo kapab devlope yon diskou anti-vodou, sa m rele vodoufobya, ki asosye avèk afwofobya. Ok? Kounye la, sa ke m pral fè, mwen pral soulinye de teyolojyen, church leaders, nan èv yo, nan travay ke yo ekri, ki pwojte, ki atikile sans de vodoufobya sa. Gon kesyon ki, gon moun ki poze yon kesyon la, ban m wè si m ka reponn li menm avan ke nou adrese twazyèm pati an. Kesyon an di, èske relijyon vodou Ayiti sousye de byennèt sosyal pèp ayisyen? Men koze. Sa se yon gwo kesyon, wi. Epi dezyèm kesyon an di, èske nou ka konkli ke pwotestan mouvman ki te vin Ayiti? Oh, ok, m pa t wè kesyon. Moun sa, kesyon sa te poze avan. Ok. Èske relijyon vodou Ayiti sousye de byennèt sosyal pèp ayisyen? Bon. Ok. Non. M konnen anpil zanmi mwen pral fache avè m. Ni von zanmi pwotestan, ni zanmi vodou, yo pral fache avè m. Non! Sa p fè sa. Relijyon vodou Ayiti, at least fason ke l pratike, pa vrèman involve, patisipe nan kanpay sosyal, byennèt sosyal pèp ayisyen. Enteresan se ke se la ke pwotestan, I mean, le christianisme avèk vodou, se sa ke yo vin gen an komen la. Tou lè de relijyon sa yo failed the Haitian people. Ok? Kote ke yo pa patisipe angajman, patisipe aktivman pou kapab amelyore lavi ayisyèn. Of course, on vodouyizan kapab di w, well, lè w ap gade nan kanpay yo, se ki pa gen klinik, lè yon moun malad, se yon ougan ke y al wè, Okap nou itilize mo bòkò. Ok? Se y al wè pou kapab pran swen. Èske sa se pa yon kontribisyon pou byennèt sosyal ayisyen? M di wi, m ap di wi nan fason sa. Men d'une façon nationale, yon fason radikal transfòmasyon, ni vodou, ni krisyanism, yo fail pèp ayisyen. Yo pa gen yon pwojè sosyal. Yo pa gen yon pwojè sosyal a long term. Yo pa kontribye a devlòpman pèmanan nan peyi Ayiti. Dans un sens, tou lè de relijyon sa yo, yo fokis nan aspè espirityèl. E sa ki enteresan, se ke nou vin wè, se la ke teyoloji kretyèn, sitou conservative Christian theology, vin enfliyanse vodou, wi. At least fason ke vodou pratike Ayiti, se ke Bondye enterese sèlman an bon, enterese sèlman nan lavi espirityèl. Kesyon an se ke, is it that they do not engage or they are prevented from engaging? That's a good question. Kesyon sa se from Wenny Lamour. Ok. M kwè ke, m kwè by they, m kwè ke Wenny vle pale de vodouyizan. Sa se yon bèl aspè. Aspè sa se ke dèske ou konnen vodouyizan oubyen vodou kòm yon relijyon, li gen yon istwa, li gen yon istwa, yon pèsekisyon, ke moun ki vodou yo sibi anpil pèsekisyon Ayiti. Pwotestan pa sibi fò pèsekisyon konsa Ayiti. Ok? Vodou, se nan fason sa ke m kwè ke Wenny, pèspektiv sa Wenny di konsa, èske yo pa engage, men yo pa, or yo prevented from engage. Now, istorikman, m kapab di yo prevented from engaging. However, now, vodou, lè w ale nan peyizanri Ayiti, majorite, m ap pale w ti kote andeyò yo ki izole. Malgre gon prezans an Christianity, men relijyon vodou dominan. Ok? Agiman ke m ap fè la, dèske relijyon vodou pli dominan nan kote elwanye yo Ayiti, vodouyizan oubyen otorite vodou, relijye vodou, gen opòtinite pou kapab adrese pwoblèm sosyal lan. Sa se youn. Alò, m ap pale d'une façon générale nasyonal. M pa di ke vodouyizan pa janm angaje non, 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 nan social question. M ap di ke sa ke m vle soulinye an, se ke li gen yon big problem. That has not been the focus. Ok? M swete ke mwen reponn kesyon Reny Lamour an. M panse kounye la, ta men, Ayiti, malgre ke Aristide te rekonèt vodou kòm yon relijyon, menm jan avè lòt relijyon Ayiti, kote ke yon ougan kapab fè batèm, selebre maryaj, e lanmò, tout bagay konsa. Sa vle di ke vodouyizan vin gen yon level of freedom ke yo pa t genyen. Men m panse ke yo te kapab itilize pouvwa sa yo genyen an legalman pou te kapab angaje nan èv sosyal. E ban m di yon bagay ki trè enpòtan. Se sa fè ke ou wè nan peryòd tranbleman de tè a, ke ou gen anpil evangelical Christians k ale Ayiti pou yo ka fè travay ke anpil Ayisyen pa fè. Ok? E m pral di yon bagay lan ke ki ka fè anpil moun fache. Si ke nou pa vle evangelical Christians in Haiti, ou kretyen an Ayiti, men fè travay nou. Kòm pwofesyonèl ayisyen, kòm moun ki gen resous pou kapab ba Ayiti yon lòt figi, pou ka ede jèn jenerasyon ayisyen. Ou konprann? E m ap di sa d'une façon générale, e m ap pale avèk tèt mwen tou, kòm yon Ayisyen pwofesyonèl. Ok, èske konsèp lakou an se yon pwoblèm ki anpeche entèraksyon oubyen devlòpman Ayiti? M pa panse sa, paske konsèp lakou an li vrèman se yon konsèp ki fò nan kilti ayisyèn nan. An fè ke konsèp lakou an, li santral nan devlòpman sivilizasyon afrikèn. Si konsèp lakou an te itil ansèt nou yo trè byen pou ka devlope strong, sivilizasyon ki trè fò, ki fleri an Afrik. Nou kapab itilize, nou kapab itilize l nan manyè, nan sèm manyè an Ayiti. M pa kwè lakou se yon prevansyon de devlòpman Ayiti. Ok, mwen kwè ke gon lòt kèstyon. Ban mwen, ki di ke gen anpil moun ki, paske gen konpetisyon ant lakou yo. Wi, kenenpòt lakou gen konpetisyon, I mean, sa egziste nan tout sòt de, kòman, social interaction, social group. Bon, sa vle di ke nou pa ka nan konpetisyon, nou pa ka come up with something good, something for the common good, pou ka itilize, pou kapab itil pèp ayisyen. Nou ka overcome konpetisyon sa yo, or itilize resous ke nou genyen kòm tools, best tools, pou nou ka improve Haiti's life. Wenny ekri, gen anpil moun ki ta renmen fè travay yo, men yo pa vrèman gen resous pou fè travay la. Bèl bagay. M konnen, Wenny, ou menm se yon moun konsa. Paske m suiv ou, sakrifis ke ou fè nan lekòl kreyòl, epi fason ke ou aktivman involve nan kominote ayisyèn nan dyaspora e pa ekstansyon an Ayiti. Men, sa ki rive la, Wenny, si ke nou kapab mobilize plis Ayisyen, tankou ou menm, pwofesyonèl ayisyen, lòt Ayisyen, pou nou kapab persuade yo, pou nou ka wè ke gen bezwen. Ok? Pou nou ka bezwen, m panse ke nou kapab akonpli anpil bagay. Paske lè n ap pale de devlòpman, mwen menm, m pa separe devlòpman avèk relijyon. Ok? Paske sa esansyèl. Now, Wenny, sa k rive la, m panse ke mwen menm, ou menm, lòt Ayisyen nan dyaspora, ki renmen Ayiti, ki renmen Ayisyen, si nou mete tèt ansanm, nou kapab itilize ti resous ke nou gen pou nou ka fè chanjman. Ban m di w yon bagay. Si ke n ap pale de devlòpman, gwo big devlòpman, nou p ap janm ka rive. Paske gen anpil bagay devlòpman pou nou kapab fè ki dwe fèt nan level gouvèneman, ke ou menm ansanm avè m, nou pa gen resous. Men m panse ke, pa egzanp, si w ale nan yon ti zòn andeyò, yon ti zòn izole, si pa egzanp, si nou kreye yon klinik, ok, nou kreye yon lekòl, ok, oubyen e kreye yon trade school pou ka ede jèn ayisyen yo nan zòn sa yo. Nou kolabore ansanm, ok. Pa egzanp, ke si w gen talan, si w yon nurse, ou itilize talan ou, ou ale Ayiti, ou fè yon 2 a 3 semèn, nan fason temporary, pou kapab ede. Men konsa ke ou dwe fè efò pou nou kapab etabli, fò nou ka gen yon vizyon long term development, permanent development. Ok? M panse ansanm nou kapab reyalize anpil bagay nou panse ke nou pa kapab reyalize. Ok? Ok. Ban mwen, èske gen yon lòt kesyon ankò? Non, pa gen kesyon. Bon, ann nou kontinye. Ok. Wi, René, se sa ke nou bezwen, wi. Pa egzanp, mwen menm ke m pa, i gen plizyè fason pou nou ka konsevwa development. Pa egzanp, ou gen temporary relief. Temporary relief are temporary. That's what they are. Men si ke nou vle devlope yon nasyon, fò nou ka panse de long term development. Kòman resous nou yo, sa, oubyen kòman nou pa itilize talan avèk skills nou yo pou nou kapab chanje fiti non sèlman Ayisyen kounye la, jenerasyon sa, men fiti jenerasyon k ap vini. Alice Barker ekri, nou konnen tout Leta pa sibvansyone ougan ak manbo menm jan yo sibvansyone prèt ak pastè. Se sa manbo Evonick, gran sèvitè a, eksplike nan. Wi, egzakteman. M panse ke Sa se yon pwen ki esansyèl. M pa Ayiti. Mwen menm ke, pèsonèlman, mwen m for religious tolerance, freedom, ok, pou tout relijyon Ayiti. Vodou Ayiti, Islam, whatever, Hinduism, Vodou, Buddhism, ok? M pa kwè nou dwe angaje nan religious war. Men sa k rive la, anpil bagay pèp Leta ayisyen genyen, se an papye ke yo genyen l. Yo favorize yon relijyon de yon lòt, malgre, kòman, malgre ke, pa egzanp, ou wè vodou, ok, vodou, li rekonèt kòm yon relijyon santral Ayiti. Men fason ke Leta ayisyen, jan ke Alice Barker mansyone an, sibvansyone, pa egzanp, pè pastè, li pa konsa. Kòmsi li gen, menm nan mitan nou, kòm yon pèp, kòm yon nasyon, nan mitan otorite nou yo, li gen yon sòt de pè, yon sòt de vodoufobia ki egziste. Ok? Nou kiltive menm mantalite sa. Nou kiltive menm mantalite sa. Toutan ke nou pa aprann, ok, pou nou kapab asèpte Ayisyen pou sa ke yo ye, pou kilti yo, pou idantite yo, afilyasyon relijye yo, nou p ap ka vrèman fè pwogrè kòm yon pèp. Ok? Alò, bèl kestyon, mwen renmen sa anpil. Nou bezwen plis konvèsasyon konsa nan kominote nou an. Se mantalite sa yo k ap detwi nou. Mwen, pou m byen di w, Wenny, se yon bagay ke mwen wè ki andikape entèlèktyèl ayisyen. Entèlèktyèl ayisyen, yo pa fully dekolonize. Nou bezwen yon dekolonizasyon ki radikal, ki ka transfòme panse nou e pratik. Non sèlman panse nou, but fò fason ke bagay ke nou fè, fò nou ka dekolonize our actions. Ok? Toutan, si se pa sa, n ap toujou rete nan fason ke nou ye la. Wè? Ok. Ah, bon. Sa ke Ok. Ok. Nou pral, ann nou wè si nou ka fè yon 15 minit ankò pou nou ka klotire. Bon, m wè si m kapab antreprann dènye pati nan konvèsasyon sa. Epi pou nou kapab klotire an twazyèm pati nan konvèsasyon sou on the religious experience of the Haitian people. Now, jan ke m te mansyone, m te mansyone ke nou pral pale de travay ke otorite relijye ayisyen ki eksprime sòt de vodou fobik. Now, ban m di yon bagay. Sa ke m pral di an, m p ap di l m ka gen kont avèk moun. Ok? E pa moun ke m ap atake, menm si ke mwen ta lonmen non moun. Anpil moun sa yo ke m pral atake, se zanmi m ke yo ye. Ok? Men mwen menm ke m vle pale de yon travay, m vle pale yon travay entèlektyèl ki trè enpòtan a mwen menm e avèk anpil moun k ap koute. Nou gen anpil teyolojyen ki enfliyanse fason ke nou wè, nou konprann tèt nou kòm Ayisyen, e konprann fason ke nou defini idantite relijyez nou oubyen kiltirèl nou. By decolonization, do you mean an anti-Christian narrative? M pa panse sa. M pa panse ke dekolonizasyon vle di konsa ke yon li anti-Christian narrative. Dekolonizasyon plis di konsa ke yon naratif ki opoze tout sòt de opresyon. Swa ke opresyon sa soti nan Christianity, li soti nan Islam, even Vodou. Ok, fò nou ka libere nou de sa. Si vodou, pa egzanp, si gen moun ki eksplwate vodou pou ka oprese pèp ayisyen, menm jan ke nou wè Christianity itilize pou ka oprese, eksplwate, fò nou kondane yo, nou bezwen yon dekolonizasyon nan pratik sa yo. Dekolonizasyon pa vle di ke ou anti kretyen, men ou kapab anti-Christian practice ki eksplwate, ki abize pèp ayisyen. Ok? So, n ap pale de lidè ki trè enpòtan, tankou Jules Casséus, Mario Valcin, Lothieu Magloire, Jean Dutesne Joseph. E mesye sa yo, nan travay ke yo ekri sou relasyon avèk vodou, avèk le christianisme en Haïti, yo di konsa ke vodou kontribye anpil nan pwoblèm devlòpman Ayiti. E yo konsevwa vodou kòm yon obstak ki anpeche Ayiti ale nan modènizasyon, vè la modènizasyon, e yo anpeche Ayiti fè pwogrè demokratik. Pa egzanp, eskize m, lòt tèz ke mesye sa yo avanse, yo di konsa ke non sèlman ke vodou kontribye avèk pwoblèm devlòpman Ayiti, vodou kontribye tou yon sòt nou kapab di yon sòt de spiritual decline. Pafwa m ap chache mo yo, m pa ka twouve yo. Padone m, ok? Ok, se sa k rive wi, lè ke nou, eskize m, sa vle di ke li kòz yon spiritual decline an Ayiti. Pa egzanp, pa kontras, mesye sa yo, lidè pwotestan sa yo, yo entèprete wòl pwotestan, wòl prensipal pwotestan kòm yon sòt de catalyst, yon enstriman, yon veyikil ki pouvwa, ki bay pouvwa, I mean, ki pouvwa gidans moral e espirityèl to the Haitian people. Okay? Now, if that's the case, if that's the case, poukisa ou gen 85% popilasyon pèp ayisyen an ki viv nan povrete? Not pa just povrete, nou talking about dire poverty. Si ke le protestantisme te adequate or fè yon travay ki radikal, adrese pwoblèm sosyal la. Oubyen si ke Haitian Protestantism te enkòpore vizyon sosyal Christianity, m pa kwè nou t ap nan eta sa. Mwen menm, m ap, ban mwen konfese sa, m pa vle moun konprann mwen. Mwen menm, se yon pwotestan ke mwen ye. Ok? M ap pale de pèspektiv yon pwotestan ke mwen ye. Mwen, m pa wè li. M pa wè travay ke mesye sa yo di pwotestan fè Ayiti nan fason ke mwen m al Ayiti, m al Ayiti tout tan, m al Ayiti 3 fwa pa ane. M pa wè li. Petèt ke m aveugle. I don't see it. Ok? Ok. Premyèman, an nou, m pral eksklizivman, m pral pale de Jules Casséus. Jules Casséus se, pou m byen di w, se zanmi m ke li ye. E m kwè si l ap tande mwen oubyen ke si ke li pral gade videyo sa, e pa anyen ke mwen gen ansanm avè li, men m gen pwoblèm avè fason ke tèks li ekri. An fè ke sa ke m pral di an, m pibliye yon atik M kwè m te voye l ba li pou l gade li sou sijè sa. Sa vle di m p ap atake pèsonalite moun. M vle ke nou konprann sa. Men mwen angaje pawòl ke yo ekri. Ok? Doktè Casséus ekri yon liv ki trè enpòtan. Ok? Toward a Contextual Theology. M kwè se Doktè Casséus se premye teyolojyen ayisyen ki ekri yon sistematik teyoloji ki atikile partly, m p ap di holistically, a Haitian worldview. Pa janm gen tèks ki ekri konsa nan istwa relijyon Ayiti, sitou nan pèspektiv pwotestan. Doktè Casséus te sèvi kòm prezidan Université Chrétienne du Nord d'Haïti ki Lenbe, UCNH. Li prezante vodou, li di vodou kreye yon sòt de naratif, a narrative of fear, pè, nan mitan, nan kilti ayisyèn nan. E non sèlman sa, vodou kontribye to Haiti's moral decline. Li itilize mo unscientific thinking e yon sòt de collective psychosis, low self-esteem. Li di ke vodou mentality, ban m li, m pral li sa pou moun pa panse se mwen menm k ap make these things up. Nan paj 91, nan Toward a Contextual Theology, se yon tradiksyon de liv lan, li di konsa, First, there is the vodou mentality, a pseudo-scientific way of thinking. A mentality where the people are dominated by fear, division, lack of confidence. Sa vle di ke on moun ki on vodouyizan, panse yo pa scientific. Li kreye pè, li kreye divizyon, li kreye low self-esteem. Epi di kontinye di, for 60% to 70% of the Haitian population and a good number of the so-called alphabetized people, almost everything that happens which has nothing, which has not been, I'm sorry, which has not been understood is a mystery that only the spirits are able to explain. Li kontinye di, sickness, premature death, accident, drought are the works of the spirit. When they are angry or sent by wicked people, they are not simple phenomena. It is only through magic and the traditional religion of Vodou that one can find the true explanation. Now, paragraf sa se yon paragraf ki very loaded ke li ye. An fè ke Doktè Casséus di anpil pawòl la. Premyèman, men pwoblèm m gen avèk Doktè Casséus, avèk pawòl, sonje pawòl sa. Se ke, premyèman, Doktè Casséus kreye yon konfizyon la osijè de pwoblèm illiteracy problem in Haiti, oubyen pwoblèm edikasyon avèk relijyon oubyen vodou. Vodou pa responsab pou pwoblèm alfabetizasyon Ayiti, analfabetizasyon Ayiti. An fè ke pwoblèm edikasyon Ayiti, li transande vodou. Se yon pwoblèm devlòpman ke li ye. Ok? Sa vle di ke mantalite vodou, vodouyès ke Doktè Casséus René a, m pa kwè ke li sèvi ke kòm yon baryè ki pèmèt Ayisyen, ki anpeche Ayisyen pwogrese dans le futur. Wi, nan world view vodou an, se ke anpil bagay ki rive, si yon bagay rive yon moun ki vodouyizan, li eseye entèprete li atravè relasyon ke li gen avèk lwa yo, the spirit. I think it works the same way in Christianity, in fact. Lè yon kretyen gen yon pwoblèm, oubyen si gen yon timoun ki mò, sa kretyen an premye fè? L ap priye, Bondye, kisa k rive la? Kisa ke mwen fè? M pa kwè se sèl vodouyizan ki panse konsa non, mezanmi. Christians do the same thing. Because the problem is, nan vodou gen espri, lwa, ki diferan lwa ki rule over different spheres of life. So yo gon sòt de otorite. Ok? Men, in the Christian perspective, kretyen fè, yon kretyen gen dwa pa rele yon lwa, paske se yon kretyen ki prohibited in Christianity, in biblical Christianity. But kretyen an fè yon apèl avèk Bondye, di Bondye, kisa k rive la? Sa ke m te panse ke ou t ap fè pou mwen, poukisa m priye pou sa, but li pa rive. I don't think that's a voodoo problem. An fèt ke lè y pale de vodou mantalite an, li gen yon konotasyon negatif. Pa egzanp, si nou pale de Christian mentality or Islamic mentality, vodou, l ap gen yon diferan konotasyon. M panse fason ke Doktè Casséus pwojte, atikile mo sa, li bay yon movèz konotasyon. Ok? Epi tou ke li di konsa, nan paj 85, li di konsa ke analfabetizasyon avèk vodou, li rele sa a curse to the Haitian society. Ok. Mwen menm ke, let me say something. As a Protestant theologian, right? Se menm bagay sa yo, se menm jan de pawòl sa yo k ap kreye divizyon nan mitan Ayisyen. Si ke ou di, si ke ou equate analfabetizasyon avèk vodou, ou rele yo se yon curse to the Haitian people. That's problematic. Sa fè ke nou p ap janm kapab rive nan fason ke pou nou ka konprann each other, to work together, pou nou kapab gen interreligious, frank interreligious dialogue. M pa panse jan sòt de retorik sa yo will get us anywhere. Retorik sa yo ap kreye dife. M pa kwè nou bezwen sòt de retorik sa yo nan sosyete ayisyèn nan. Ok. M pral mansyone de lòt moun epi ke pou nou kapab fini, pou nou kapab close. Alò, se summarize, m ap summarize this, ok? Nou gen Jean Dutesne Joseph ki jwe wòl kòm chancellor of yon lekòl teyoloji yo rele Séminaire de Théologie Évangélique de Port-au-Prince, STEP. Nan, misye ekri yon disètasyon, nan PhD disètasyon li, an 2006, li ekri l pou yon lekòl yo rele Trinity Theological Seminary. Se ke, toutan ke, si nou pa poze yon kesyon, m ap kontinye, ok? Jiskaske m fini. Li di konsa ke, li di konsa, premyèman, Haitian Protestant Christianity avèk vodou pa dwe gen kenn link. Ok. Wi, from a Christian perspective, li kapab di sa. Paske se sa teyoloji kretyèn teach. But from a voodooist perspective, si yon vodouyizan t ap di sa, li pa konsa ke l t ap wè. So, ok, he's right. For we have to be fair, ok? Nan konvèsasyon sa, nan analiz nou, fò nou a fair. Men, misye di konsa, m pral li, epi m pral entèprete. Nan paj 3, li di, The voodoo culture makes Haitians different from other nations in the Caribbean. This dissertation will demonstrate the distinction between the traditional religions of Haiti and Christianity as they're being intertwined in practice in the Haitian society. And the religious gap between Vodou and the true and living. Ok. Men pwoblèm ki vini. Mezanmi, sa ke, ou wè, relijyon afriken pran diferan fòm nan kontinan Amerika. Pa egzanp, Ayiti, nou rele l vodou. Vodoun, ki vle di espri. Lè w ale Jomeka, ou twouve menm pratik. Lè w ale Jomeka, ou twouve menm pratik relijyon sa yo rele Obeya. W ale Brezil, w ale an Kiba, ou gen Santeria, ou gen Kambalè. Sa vle di ke, mezanmi, e pa vodou ki responsab pwoblèm Ayiti. Ok? Vodou se yon relijyon. Tout, jan ke mwen di an, i depann fason ke yon moun relijyon, itilize relijyon. Relijyon kapab itilize pou kapab avanse yon kilti, oubyen pou kapab avanse, improve yon sosyete, oubyen ke pou kapab paralize li. Li gon kesyon ki trè enpòtan, m panse li pli enpòtan ke m ta renmen reponn Alice Barker ki di, èske ou kapab adrese kesyon enfiltrasyon CIA ak trafik timoun nan sèten misyon pwotestan an Ayiti, èske sila pral ede devlòpman? Sa se yon bèl kesyon. An fè ke 2 semèn pase, m te poste yon bagay nan Haiti Then Now. M poste yon bagay Haiti Then Now ki kote ke yon pwotestan, yon misyonè pwotestan an Ayiti kidnape timoun, vyole timoun, ok, vyole timoun, pran bann ti gason, vyole yo, ok, abize yo, o non de pwoblèm, o non de travay devlòpman. Bagay sa nou pa ka aksepte yo. Mezanmi, il me semble que, ou konnen m fè 1 è tan, prèske 1 è tan m ap pale la, batri mwen pral fini. Malerezman, se nan ofis mwen ke mwen ye, mwen bliye vini avèk chajè telefòn nan. Wi, sòt de aksyon sa yo, nou dwe rejte yo. Sòt de aksyon sa yo, kote ke pwotestan itilize moun ap pran pòz kretyen yo, men pandan se tan, yo eksplwate relijyon an, m vle di, e yo kolabore avèk CIA. Mwen, m byen di w, anpil misyonè pwotestan, yo pa sipoze Ayiti. Mwen, m ap di sa kòm yon pwotestan, yo pa sipoze Ayiti, paske yo fè lavi ayisyen pi mal. Yo kontribye plis nan plis pwoblèm ke nou genyen. Moun sa nou pa bezwen yo Ayiti. Moun k ap vyole timoun, moun ki alay CIA pou ka oprese pèp ayisyen, eksplwate pèp ayisyen. Nou pa bezwen pèp ayisyen, nou pa bezwen moun sa yo. E nou pa bezwen levanjil ke yo pote an. Yo te mèt rete Ozetazini. An fè ke gen anpil travay pou yo fè Ozetazini. Sa fè yo pale nan black community yo, nan ethnic community yo. Nou pa bezwen moun sa yo Ayiti. Yo dwe rete kote yo ke yo ye a. Bagay sa yo ke nou dwe kondane yo. Anpil misyon pwotestan. Sa vin parèt se menm travay kolonizasyon, menm travay enperyalis. On son sòt de neyokolonizasyon ki kontinye avèk mouvman pwotestan sa yo. Gwoup moun sa yo k ap fè abi sa yo, k ap fè pèp ayisyen, timoun ayisyen abi. Nou wè yo over and over again. Pandan se tan ke n ap kondane, n ap kondane aksyon sa yo, pèp ayisyen, gouvènman ayisyen dwe kreye de lwa pou ka pwoteje pèp ayisyen, timoun ayisyen. Pou bagay sa yo pa rive dans le futur. M kwè moun sa yo gen twòp libète ale Ayiti nan fason ke yo vle. Lè yo vle ale Ayiti. Pou yo kapab avanse their own agenda. Anpil òganizasyon kretyen sa yo ki Ayiti, yo pa gen kenn enterè pou yo ka amelyore lavi kondisyon ayisyèn. Yo ale Ayiti pou yo kapab, yo gen pwòp ajanda yo, pou yo ka rich sou pèp ayisyen. Ok. Mezanmi, telefòn nan ap pral fèmen sou mwen. M vle di tout moun mèsi pou bèl konvèsasyon sa ke nou te antreprann ansanm. E mèsi pou patisipasyon, mèsi pou feedback yo. E n ap wè next week pou katriyèm pati. Kote nou pral pale de African Traditional Religion. Nou pral fè koneksyon sa. Men, avan nou fini, men sa ke nou vle di, se ke li enpòtan pou nou kapab travay ansanm kòm Ayisyen. To go beyond our religious difference. Swa ke, eskize m, ke se vodouyizan, swa ke kretyen, islam, pou nou kapab wè on peyi. Ok? Si nou nan relijyon, conflict over religion, we will never get anywhere. We have to see Haiti, pèp ayisyen. Pèp ayisyen m di. First. Pa di ke ou, se de bagay diferan lè ke w di ou renmen Ayiti oubyen ou renmen pèp ayisyen. Ayiti se yon teritwa, yon lokasyon. Men lè ke ou kòmanse avèk yon diskou ke ou renmen pèp ayisyen, m panse ke w ap kapab kontribye pou nou kapab fè Ayiti a better country pou jenerasyon sa epi tout lòt bèl timoun ayisyen k ap grandi nan peyi an. Paske nou gen yon kilti ki rich, ok, ki ka nou kapab sèvi ansanm avè li, pou kap inifye nou, pou kapab ede nou mete Ayiti nan yon pa an avan. Ok? Enben, orevwa, pase bòn jounen, se Doktè Lou.